Kote sa w pral? Hey! Skenè! Skenè! Sa koulè vakabon? Skenè! Moun sa m pa nan jwe ak vakabon. Ba yo konnen depi. Fè reparasyon mwen. Pitit li la, pitit, tout pitit yo la. Ba yo konnen. Non, ba yo konnen m fè filme depi lontan. E m se yon asasen tou. Ou konn sa deja. Men mwen sa pa mwen pa renmen mède moun. Medam, mesye, ebyen, jan ke n ap konstate la, ebyen, sa se Micho Kenken, alyas Chochonèt, ke komisè GNS Muscadin fenk met atè a la. Ebyen, misye tonbe yè swa, ki te 25 fevriye a, akote de 11 è aprè midi, ebyen, la nou Kafou Kalbase, e dirèkteman, se si w ap soti sou Gran Sid la, se la pou ou pase. Pou ke ou ale Ti Rivyè, ou ale Ansavo, Ti Twou, Ano, e petèt menm Baradè tou. E si w vle pase la, ebyen sa se Micho k atè a la, alyas Chochonèt, e komisè GNS Muscadin e mete misye atè e yè swa. E selon enfòmasyon nou ta genyen, e Chochonèt e se youn nan manm e baz bout ba yo, ebyen misye pa la ankò, ebyen komisè GNS Muscadin mete misye atè, se misye ke nou ap gade atè a, nou pa ka avanse twòp rive sou Micho Kenken alyas Chochonèt, e nou pa ka avanse twòp paske gen san.